peche. Amèn. 52, Mélodie joyeuse, section française. Quand le mal t'assaille, quand le mal t'assaille, subtil et caché, tu es sûr Devant le péché, devant le péché, aux propos infâmes, ne cède jamais. Amen. Du monde mauvais, du monde. Ann nou di l ankò, quand le mal t'assaille. Leve men w di sa, amèn. Quand Kole kò w bò kote yon moun ki gen chant d'espérance pou chante kantik la. Devant le péché, aux propos infâmes, Amen. Oh, garde ton âme. Leve de men w. Cherchez l'appui, cherchez l'appui du Maître. Amen. Soumets-lui tout ton être. Alors tu pourras être. Résiste à l'étreinte, amen. De l'impureté, amen. Vis toujours sans crainte dans la sainteté. Amen. Luttez vaillamment. Amen. Amen, amen. Et qu'en Christ tu puisses. Gade, fèmen je w, leve men w, chante kantik la. Cherchez l'appui du Maître. Amen. Cherchez l'appui du Maître. Soumets-lui tout ton être. Amen. Par tout public, fuis la route sombre, fuis. Du plaisir trompeur, amen, car il agit dans l'ombre, le grand tentateur qui perd sa victime en la conduisant vers le sombre abîme. Hey, leve de men w anlè, leve de men w, leve men w, cherchez, cherchez l'appui du Maître. Soumets-lui tout ton être. Amen. Alors tu pourras être par. Gade, gade. Chasse à l'instant même. Alléluia, amen. Chasse à l'instant même tout regard impur et que Dieu qui t'aime soit ton abri sûr. Amen. Quand dans Dans ma faiblesse, je crois succomber. Regarde sans cesse, amen. Regarde sans cesse. Oh, Christ, bon. Leve de men w di chèche. Soumets-lui, amen. Soumets-lui tout ton être. Alors tu pourras être par. Résiste à l'étreinte de l'impureté. Vis toujours sans crainte, vis toujours sans crainte. Dans la sainteté, amen. Contre tous les vices. Oh, luttez vaillamment. Et qu'en Christ tu puisses vaincre. Leve de men w, se pou venk dyab la. Se pou venk lachè. Leve men w di amèn, amèn. Cherchez l'appui du Maître. Et soumets. Alelouya. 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 Kè w monte. Ke Bondye monte avèk nanm ou kounya. Ke Bondye monte avèk nanm ou. Ke Bondye monte avèk nanm ou. Leve men w, cherchez l'appui du Maître. Cherchez l'appui du Maître. Soumets-lui tout ton être. Alors tu pourras être. Fuis la route sombre, amen. Du plaisir trompeur, aïe, car il agit dans l'ombre, le grand tentateur qui perce. Gade, mete fòs ou nan pawòl la. Mete fòs ou nan pawòl sa. Amen. Vers le sombre abîme. Lent. Leve de men w. Syèl pou nanm mwen, syèl pou nanm mwen. Cherchez, cherchez l'appui du Maître. Soumets-lui tout ton être. Amen. Alors tu pourras être. Syèl pou nanm mwen. Cherchez l'appui, cherchez l'appui du Maître. Et alors tu pourras être. Leve men w non, sekwe yo. Leve men w non, leve men w non. Cherchez l'appui du Maître, amen. Kite je w fèmen. Kite je w fèmen. Souse kantik la devan Bondye. Souse kantik la. Gen gras ladan l. Gen dimansyon nan kantik sa. Amen. Gen onksyon ladan l. Amen, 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 amen. Pa cherchez l'appui du Maître, amen. Leve men w, leve men w, amen. Alors tu pourras être. Maître, entends-tu la tempête et ses terribles assaillants? Parle, Seigneur, et l'arrête. Sauve, sauve tes enfants. Mais aucun bruit, mais aucun bruit n'élevait. 191 fransè. Il dort et nous périssons à nos cris. Sauvez-nous, nous. Ann nou di l ankò. Maître, entends-tu la tempête? Maître, entends-tu? Et ses terribles accents. Parlez. Ann nou monte pi wo, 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 ann nou monte pi wo. Mais aucun bruit, mais aucun bruit ne l'éveille. Il dort et nous périssons. À nos cris, à nos cris, prête l'oreille. Sauvez-nous, nous t'en. Il parle aux flots, il parle aux flots en demandant paix vous soit. Amen. La mer, les vents font silence. Alléluia. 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 Il est notre délivrance. Wi, maître mon cœur qui chancelle, amen. Maître mon cœur qui chancelle. Traverser, traverser les grands. Alléluia, alléluia, amen. Et l'orage menaçait. Amen. Livre des de. Leve de men w, oh, qui verra ma détresse. Wi. Oh, qui verra ma détresse. D'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse. À toi, Seigneur, je m'adresse. Oh, c'est à toi que j'ai recours. Il parle aux flots, il parle aux flots sans démence. Paix vous soit. La mer, la mer, les vents font silence. Paix vous soit. Paix. Alléluia. Il est notre délivrance. Paix. Leve de men w, maître mon cœur qui chancelle, amen. Maître mon cœur qui chancelle, traverse les grandes eaux. Alléluia. Et l'orage, et l'orage a menacé, et le livre des rives. Leve de men w, kage sou do, oh, qui verra? Oh, qui verra ma détresse? D'où me viendra le... Kote sekou m ap soti, Seyè? À toi, Seigneur, je m'adresse. C'est à toi que je... Leve men w, anmwey! Il parle aux flots sans demande. Paix vous soit. La mer, la mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit. Il est notre délivrance. Paix. Leve de men w pi wo, maître mon cœur, amen. Maître mon cœur qui chancelle, traverse. Se pou m travèse lanmè a. Se pou m travèse dlo sa. Dlo sa k soti pou bare m nan. Lanmè sa k soti pou bare m nan, se pou m travèse. Kote sekou m ap soti, amen. Oh, qui verra ma détresse, d'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse. À toi, Seigneur, je m'adresse. C'est à toi que je... Il parle aux flots. Il parle aux flots sans démence. Paix vous soit. La mer, la mer, les vents font silence. Paix vous soit. Paix. Ou mèt kite dlo a soti nan zye w, wi. Ou mèt kite dlo a soti. Se dènye dlo k ap soti nan zye w maten an. Hey! Alléluia! Maître mon cœur qui chancelle, amen. Maître mon cœur qui chancelle. Travèse. Se pou m travèse dlo sa. Et l'orage menace. Alléluia. Seyè, Délivré derrière. Kote sekou m ap soti, Seyè, se nou, oh, qui verra? Oh, qui verra ma détresse? D'où me viendra le. À toi, Seigneur, je m'adresse. À toi, Seigneur, je m'adresse. C'est à toi que je. Il parle aux flots. Il parle aux. Fè kòmsi se yon kri w ap pouse. Fè kòmsi se yon kri w ap pouse. La mer, la mer, les vents font si. Chante kantik la tankou yon kri w ap pouse. Il est, amen. Il est notre. Kote Anderson, kote Anderson ap soti pou l pran batri a? Leve men w di sa pi fò. Mon maître, mon cœur, amen. Maître, mon cœur qui chante. Amen. Gon lanmè k ap fann kounya. Gon dlo k ap fann kounya. Gon Jouden k ap fann kounya. Et l'orage menaçait, livre des. Leve de men w, oh, qui verra? Oh, qui verra ma détresse? D'où me viendra le. À toi, Seigneur, je m'adresse. À toi, Seigneur, je m'adresse. C'est à. Gade, fè kòmsi se yon kri w ap pouse. Amen. Il parle aux flots. La mer, la mer, les vents font silence. Van sa k ap soufle sou ou a. Van sa k ap soufle sou ou a. Se pou Bondye ba yo lapè. Il est notre délivrance. Hey! Maître mon cœur qui chancelle, amen. Maître mon cœur qui chancelle. Travèse. Se pou m travèse maten an. Se pou m travèse lamizè. Se pou m travèse povrete. Livré des rudes assauts. Oh, qui verra? Oh, qui verra ma détresse? D'où me viendra le. À toi, Seigneur, anmwe! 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 Il parle aux flots. Criez la mer. Il est notre délivrance. Hey, hey, gon délivrans la. Maître mon cœur qui chancelle. Maître mon. Travèse, travèse, Seyè, travèse yo, travèse jèn fi yo, travèse jèn gason yo, travèse madan marye yo, travèse mesye marye yo. Anmwe, oh, qui verra? Oh, qui verra? D'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse. Leve men w, il parle aux flots, il parle aux flots sans commencer. Où soit la mer. Hey! Alléluia! Leve de men w anlè, leve de men w anlè byen wo. Leve de men w. Hey! M ap chèche, mwen bezwen. Mwen bezwen nan yon lòt nivo. Leve men w di m ap chèche. Mwen bezwen plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf. Mwen bezwen nan yon lòt nivo. Mwen, gade, fè kòmsi se yon kri w ap pouse. Rele men mwen. Men. Se pou wè glwa. Se pou wè glwa. Leve men w, leve men w, wi. Mwen vle, mwen vle. Hey. Rele pi fò, rele men mwen. Monte pi wo, monte pi wo, monte pi wo, monte pi wo, monte pi wo. Si se rele w ka rele, w mèt rele. Si se yon kri w ka pouse, w mèt pouse l. Rele! Men mwen, men mwen, men mwen. Ey! Mwen vle wè glwa w. Ey! Leve men w pi wo, rele men mwen, men mwen. Ey! Woy, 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 woy! Men mwen, men mwen! Ay! Esa, esa! Leve de men w. Si se rele w ka rele, w mèt pouse yon kri. Si se rele w ka rele, w mèt rele. Ou mèt pouse kri a, ou mèt pouse kri a, ou mèt pouse kri a. Rele, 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 rele. Leve men w anlè, sekwe l. Sekwe men. Sekwe men w devan Bondye. Sekwe men w devan l. Sekwe men. Sekwe men w devan Bondye. Pale avè l, pale avè l, pale avè l. Pale avè l, pale avè l, pale avè l, pale avè l. Lapriyè, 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 lapriyè. Lapriyè, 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 lapriyè. Ann ale, ann ale, ann ale. Pale ak Bondye, pale ak Bondye. La droite de l'Éternel, frè Jacques, manifeste sa puissance. Pote dosye yo bay Bondye. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Répétez, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai. Levez-vous, Dieu de grâce, Dieu fidèle, Alpha et Oméga, le lion de la tribu de Juda, l'étoile brillante du matin. Men maten an, Seigneur, n apwoche devan twòn ou, Seigneur. Ou menm ki fè gras de génération en génération. Ou menm, Seigneur Dieu, ki pa teni kont de moun nou ye. Ou menm, Seigneur, ou menm ki fè gras, Seigneur Dieu, à tout cœur qui repentant. Men maten an, n apwoche devan twòn ou, Seigneur. Nou di w mèsi paske nou deplase, nou vin la. Nou di w mèsi paske ou ban nou, ou fè sakrifis de la croix. Mèsi, Seigneur Dieu, paske ou mouri pou nou. Ou ban nou lavi, Seigneur. Nou di w mèsi. E sa k fè nou kapab apwoche du trône de la grâce. Seigneur Dieu, men n apwoche devan twòn ou, Seigneur. Nou di w mèsi, nou pa gen mo, nou pa gen langaj, Seigneur. Men yon sèl bagay, nou rekonesan. Lè n sonje kote n sòti, lè n sonje sa w fè nan lavi nou, lè n sonje, Seyè, nan maji n te ye, lè n sonje, Seyè, nou te pèdi byen lwen. Se sou zepòl ou al chache nou. E sa k fè, Senyè, maten an, nou gen rekonesans, nou vin devan twòn ou. Nou mande w fè nou gras maten an. Nou mande w padon, Senyè. Nou mande w gras maten an. Nou mande w netwaye nou, pirifye nou, Senyè, de tout peche nou yo, Senyè. Menm lè w di nan pawòl ou, Senyè, e si peche nou yo wouj kou kwamwazi, ou son efikas, Senyè, pou l netwaye nou, pou l pirifye nou, pou l sanktifye nou, pou l lave nou. Alelouya, Senyè, nou mande w fè nou gras, kèlkeswa peche ki te nan lavi nou, nou mande w maten an, Senyè, netwaye nou, maten an nou mande w sanktifye nou, maten an nou mete nou nan kondisyon, mete nou kondisyon, Senyè, pou n adore w, mete nou kondisyon, Senyè, pou n louwe w, mete nou kondisyon, Senyè, pou n delivre. Tanpri maten an fè nou gras, Senyè. Men pèp ou maten an, Senyè, gen ki deplase, Senyè Dye, yo vin mande w gras. Gen, Senyè Dye, se prezans yo vin chache. Gen, Senyè Dye, se vi espirityèl yo. Gen se vi santimantal yo. Gen se vi ekonomik yo. Gen se vi sosyal yo. Men maten an, Senyè, nou mande w fè yon entèvansyon. Fè entèvansyon pou chak moun ki la. Fè entèvansyon pou chak sèvant ou. Fè entèvansyon pou chak jèn fi, chak jèn gason. Maten an, Senyè, nou mande w fè gras, Senyè. Maten an, nou mande w fè gras, paske w se Bondye. Se ou menm ki konn pale. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, pa gen moun ki ka kanpe opoze. Lè w pale, Senyè, pa gen moun ki ka di non. Lè w pale, Senyè, pa gen ènmi ki ka pale aprè. Lè w pale, sa w di a, e li k ap reyalize. Paske w di, Senyè, nan pawòl ou, lè w pale, Senyè, pawòl la p ap pakouri lemonn pou l pa fè sa pou l fè a. Menm jan lapli san tonbe sou tè a, li bay fwi. Sa vle di, Senyè, pa gen anyen w di, Senyè, k p ap reyalize. Men maten an, Senyè, gen moun ki santi yo dekouraje, gen moun ki santi yo aflije, gen moun ki santi yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa konn si pou yo monte, yo pa konn si pou yo desann. Men Senyè, ou konn reponn. Gen moun, Senyè, ki ap kriye. Gen, Senyè, gon dlo nan je, yo pa gen pèsonn, Senyè. Gen moun, Senyè, yo pa gen fanmi, yo pa gen a ki kriye, a ki ale. Senyè, men maten an, yo vin devan w. Menm jan kantik la t ap di, Pè vous soit, paix vous soit, paix vous soit, Senyè. Gen moun k ap tann entèvansyon maten an, Senyè. Nou mande w leve kanpe, nou mande w leve kanpe, leve kanpe. Dlo sa k ap koule nan je nou an, se sèl ou menm, Senyè, ki kapab siye l. Maten an, Senyè, siye dlo nan je sèvant ou yo, siye dlo nan je jèn gason yo, gen k ap pran imilyasyon, gen, Senyè, k ap pran desepsyon, gen, Senyè Dye, se kay moun yo rete, gen, Senyè, gon dlo k ap koule, gen se maladi. Senyè, nou mande w leve kanpe, leve kanpe, Senyè. Nou mande w fè gras maten an, nou mande w fè gras maten an. Ou menm ki te la yè a, se ou menm ki la jodi a. Ou pa gen òm de varyasyon, ou pa janm chanje, ou pa janm chanje. Ou menm ki te avèk Abraram, ou menm ki te avèk Jakòb, ou menm ki te avèk Moyiz, Seyè, maten an, men pèp ou devan lamè wouj. E Seyè, se tann y ap tann pou di yon mo, Seyè Dye, gen se maladi k kanpe devan yo. Maten an, Seyè, desann avèk epe w nan men w, libere, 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 Seyè, desann avèk epe, bay libète, bay libète. Gen Seyè Dye ki malad, gen ki malad nan tèt, gen ki malad nan senti, gen ki malad ki fè kis. Men maten an, nou deklare, se pou van sa k ap soufle a, se pou l kanpe, se pou l kanpe. Van maladi kanpe, la maladi kanpe, kèlkeswa maladi a, maten an nou deklare, san Jezi te koule a lakwa, se pou kanpe, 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 tout espri fibwòm, tout maladi kanpe, tout espri kansè, tout espri fibwòm ki kanpe maten an, nou mande w tanpri o non de Jezi, nou deklare libète. Frape men w, frape men w, frape men w. Libète, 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 Seyè. Gen moun, Seyè, se dyab rasyal la ki di l p ap janm anyen. Gen moun ki dòmi, li wè chyen ap mache dèyè l. Gen moun, Seyè Dye, ki dòmi, Seyè, li wè se kwi ki nan men l. Men maten an, nou deklare, Seyè, tout sanksyon dyab te lage sou lavi nou, nou deklare, Seyè, yo leve, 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 leve, yo leve, yo leve, yo leve, leve. Seyè, maten an, an, dlo sa k ap desann nan, Seyè, nou santi li ka pote n ale. Rivyè imilyasyon sa, li ka pote n ale. Lespri lanmò sa, li ka pote n ale. Men maten an, nou mande w tanpri, pale pou nou, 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 pale pou nou. Leve kanpe tout dyab rasyal ki enpeche n pase, ki enpeche n rive, ki enpeche n travèse. Maten an, Seyè, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe, paske moun k ap lapriyè pa janm pèdi konba. Moun k ap lapriyè, moun ki kwè nan ou menm, moun ki gen lafwa nan ou menm, yo pa ka pèdi konba. Maten an, Seyè, menm jan, Seyè, lè sèvitè a te di l, Dieu s'élève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Maten an, tout fòm de maladi, tout fòm d'ipokrizi, tout fòm sa k kanpe devan nou, tout espri lanmò ki kanpe devan nou, Seyè, nou pa dakò, nou pa dakò, Seyè, pou n mouri avan lè n. Nou pa dakò, Seyè. Gen moun nan mwa desanm sa, yo gentan mete yo sou lis. Men maten an, tout espri sèkèy, sèkèy kraze, sèkèy kraze. Se pou kote non nou nan lis la, nou deklare, Seyè, se pou fèy chire, se pou dife pran. Seyè, nou mande w maten an, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Gen moun, Seyè, dosye sa yo lage sou do l la, yo di l fon bagay, li pa fè l vre. Maten an, Seyè, gen moun se avèk lajistis yo nan pwoblèm. Gen moun, Seyè, se vwazinaj yo gen pwoblèm. Maten an, Seyè, gen moun se fanmi. Men maten an, nou mande w leve kanpe. Seyè, pale. Nou mande w pale, Seyè. Nou konnen pa gen anyen ki enposib ansanm avè w. Menm jan w te di Pyè, lage filè a. Sa vle di, Seyè, ou konn bay direksyon. Maten an, Seyè, gen jenn gason k ap soufri. Seyè, gen jèn fi k ap soufri, gen madan marye k ap soufri, gen madan marye, Seyè, si se pa mari l ki ba l kòb, li pa janm manyen kòb, li pa janm regle anyen pou vi l, Seyè. Men maten an, nou pa dakò pou n konsa, nou pa dakò, nou pa dakò. Gen jenn gason ki poko janm gen 10 000 dola ki rele l pa l, Seyè, nou pa dakò. Gen, Seyè, gen jèn fi ki gen 35 an, ki gen 40 an, gen, Seyè Dye, ki kay manman yo, yo pa konn si, Seyè, y ap jwenn yon moun, men maten an, maten an, Seyè, ou konn deplase kòbo pou bay Eli manje. Nou mande w tanpri, tout jèn fi nan santimantalman k ap soufri, maten an, Seyè, nou tanpri, deplase dosye, deplase dosye, menm jan w te deplase dosye Madoche, Seyè, maten an, wa a pa t ka dòmi, li te oblije mande, kisa nou fè pou Madoche? Sa vle di, Seyè, gen moun, Seyè, se pou koupe somèy yo, koupe somèy yo, koupe somèy yo. Gen moun k ap soufri, gen moun k ap soufri, gen moun k ap soufri, gen moun, Seyè, se legliz la yo dòmi, se legliz yo fin pase tan, paske, Seyè, yo pa gen pèsòn, yo pa gen kote pou yo dòmi. Seyè, anmwey! Seyè, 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 nou pa dakò. Seyè, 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 se pou di yon mo, se pou di yon mo, se pou di yon mo, se pou di yon mo. Gen moun ki pa ka eksplike frè ou di sa k ap pase l. Gen moun ki pa ka eksplike pèsòn moun sa k ap pase l. Gen moun, Seyè, sa l ap pran mari l, li pa ka eksplike l. Men nou mande w tanpri, gen fwaye k prèske kraze maten an, Seyè. Nou mande w di yon mo, di yon mo maten an, di yon mo. Seyè, tanpri papa, nou mande w maten an, leve kanpe, leve men w anlè, leve men w anlè. Seyè, nou mande w tanpri, tout sa, Seyè Dye, gen moun ki poko janm wè règ yo maten an, nou mande w tanpri, se pou yo gade pou fè gras, se pou fè gras, Seyè. Leve men w, balanse men w, se pou fè gras maten an, Seyè. Tout moun, Seyè, ki gen kansè, tout moun ki gen kansè, leve men w, leve men w, balanse men w. Moun ki gen fibwòm, Seyè Dye, tout moun ki gen kis, gen moun, Seyè, doktè voye vin mouri, deklare, Seyè, se pou sanksyon sa leve, Seyè, se pou sanksyon sa leve, Seyè, se pou sanksyon sa leve, e nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, nou deklare gerizon, paske, Seyè, nou kwè depi w la gon bagay k ap fèt, nou kwè depi w la gon bagay k ap fèt, balanse men w, balanse men w, m ta renmen w mache nan sal la, paske nou santi gon bagay k ap fèt, nou santi depi doktè a la, gon bagay k ap fèt, tanpri Seyè, maten an touche, maten an touche, bay temwanyaj, gen moun, Seyè, se wè l wè moun ap temwanye, li pa ka temwanye, li pa janm gon temwanyaj, men maten an, gen moun, Seyè. Yo di sa levanjil sa fè pou li. Men maten an, Seyè, se pou leve kanpe, wi, Seyè. Se pou leve kanpe. Yo di sa levanjil sa ap itil li. Men maten an, Seyè, ou konn pale, wi, Seyè. Ou konn pale, wi, Papa. Ou konn pale, wi, Seyè. Gen moun, Seyè, yo di aprè sa levanjil la fè pou li, wi. Wi, Seyè, se pou leve kanpe. Se pou leve kanpe. Defi sa, se ou k pou leve l. Se ou k pou leve l. Se ou k pou leve l. Maten an, balanse men w, balanse men w, balanse men w, balanse men w. Seyè, maten an, nou mande w fè gras. Leve men w anlè. Maten an, Senyè, touche pèp ou, geri pèp ou, Senyè. Nou mande w tanpri, Senyè. Nou kwè gen moun ki geri la. Nou kwè gen moun, Senyè, ki delivre. Nou kwè, Senyè, gen dosye ki te anba k leve. Wi, Senyè, nou kwè gen dosye ki te anba k leve. Nou kwè, Senyè, gen moun yo pral rele. Nou kwè, Senyè, gen moun ki pral travay. Nou kwè, Senyè, gen moun, Senyè Dye, yo pral leve an diyite. Nou kwè, Senyè, gen moun ki pral anfante. Nou kwè gen moun ki pral leve espirityèlman. Gen moun ki pral leve sosyalman, Senyè. Nou di w mèsi paske w fè l. Nou priye o non de Jezi. Fè yon ti chita. Ouvè Bib ou nan 1 Samuel chapitre premye, 1 Samuel chapitre 30, vèsè premye a 20. 1 Samuel chapitre 30, vèsè premye a 20. Nou pral fè kèk priyè pwofetik. Alelouya. Leve men w di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. 1 Samuel chapitre 30, verset 1 à 20. Èske w jwenn li? Gloire à Dieu. 1 Samuel 30, verset 1 à 20. Vèsè premye a 20. Gloire à Jésus. Lorsque David arriva le troisième jour à Siklag avec ses gens, les Amalécites avaient fait une invasion dans le Midi et à Siklag. Ils avaient détruit et brûlé Siklag, après avoir fait prisonniers les femmes et tout ce qui s'y trouvait, petit et grand. Ils n'avaient tué personne, mais ils avaient tout emmené et s'étaient remis en route. David et ses gens arrivèrent à la ville, et voici, elle était brûlée, et leurs femmes, leurs fils et leurs filles étaient emmenés captifs. Alors David et le peuple qui était avec lui, ils élevèrent la voix et pleurèrent jusqu'à ce qu'ils n'eussent plus la force de pleurer. Les deux femmes de David avaient été emmenées, Achinoam de Jizreel et Abigaïl de Carmel, femme de Nabal. David fut dans une grande angoisse, car le peuple parlait de le lapider. Parce que tous avaient de l'amertume dans l'âme, chacun à cause de ses fils et de ses filles. Mais David reprit courage. Alléluia. En s'appuyant sur l'Éternel, son Dieu, il dit au sacrificateur Abiathar, fils d'Achimélec, Apporte-moi donc l'éphod. Abiathar apporta l'éphod à David. Et David consulta l'Éternel en disant, Poursuivrai-je cette troupe? L'atteindrai-je? L'Éternel lui répondit, Poursuis, car tu atteindras et tu délivreras. Et David se mit en marche, lui et les 600 hommes qui étaient avec lui. Ils arrivèrent au torrent de Bésor, où s'arrêtèrent ceux qui restaient en arrière. David continua la poursuite avec 400 hommes. Il y a 200 campés. 200 hommes s'arrêtèrent, trop fatigués pour passer le torrent de Bésor. Ils trouvèrent dans les champs un homme égyptien qu'ils conduisirent auprès de David. Ils lui firent manger du pain et boire de l'eau, et ils lui donnèrent un morceau d'une masse de figues sèches et deux masses de raisins secs. Après qu'il eut mangé, leur force lui revint, car il n'avait point pris de nourriture et point bu d'eau depuis 3 jours et 3 nuits. David lui dit, À qui es-tu et d'où es-tu? Il répondit, Je suis un garçon égyptien au service d'un homme amalécite. Et voilà 3 jours que mon maître m'a abandonné parce que j'étais malade. M pa tande w k ap fè lekti avè m, non. Nous avons fait une invasion dans le midi des Kéréthiens, sur le territoire de Juda et au midi de Caleb. Et nous avons brûlé Siklag. David lui dit, veux-tu me faire descendre vers cette troupe? Et il répondit, jure-moi par le nom de Dieu que tu ne me tueras pas et que tu ne me livreras pas à mon maître. Je te ferai descendre vers cette troupe. Il lui servit ainsi de guide. Et voici, les Amalécites étaient répandus sur toute la contrée, mangeant, buvant et dansant. Y ap rejwi sou do David. À cause du grand butin qu'ils avaient enlevé du pays des Philistins et du pays de Juda. David les battit depuis l'aube du jour jusqu'au soir du lendemain. Et aucun d'eux n'échappa, excepté 400 jeunes hommes qui montèrent sur des chevaux, chameaux et s'enfuirent. David sauva tout ce que les Amalécites avaient pris et il délivra aussi ses deux femmes. Il ne leur manqua personne, ni petit, ni grand, ni fils, ni fille, ni aucune chose du butin, ni rien de ce qu'on leur avait enlevé. David ramena tout et David prit le menu et le gros bétail et ceux qui conduisaient ce troupeau et marchaient à sa tête disaient, c'est ici le butin de David. Èske legliz la avè m la, hein? Èske legliz la avè m la, hein? Lè la David rive a Siklaj, avèk tout sòlda l yo, lè l vini, l jwenn vil la boule nèt. Non sèlman Amalesit yo, yo boule vil la, yo bwote tout sa vil la genyen nèt. Yo pran ni madanm David, ni pitit, e tout nèg yo nèt. Tout pèdi. Bondye beni w, byenneme. Kisa k pral pase? Nan fanmi w ye a, gen moun ki konte sou ou. Tout nèg ki ta David yo, nèg yo tonbe plere, y ap kriye, e yo soti pou yo touye Da. Rezon k fè yo vle touye l, se paske se li menm ki chèf. Leve de men w, di, m se chèf, m p ap mouri nan batay sa a. Leve de men w, di, m se aktè nan fim nan. Menm lè m pran kou, se mwen k ap touye bandi a. Woy! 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 Menm lè m pran kou, se mwen k ap touye bandi a. Leve de men w, di, se mwen k ap touye w. Woy, ayayay, ale, m santi gon onksyon nan pawòl sa. Leve de men w, di, se mwen k ap touye w. Leve de men w, di, se mwen k ap touye w. Leve de men w, di, piske w rate m, m ap touye w mwen menm. Ah, èske w la? Èske w sonje gon maladi ki te rate w? Ou sonje gon ènmi ki te rate w? Piske l rate w, ou menm w ap tou touye l. Leve de men w, di alelouya. Pèp la tonbe kriye e yo soti pou yo touye David. Byenneme, gen gras nan Bondye, wi. Men piske David gon bèje, vèsè 7 la di, David reprit courage, mais David reprit courage en s'appuyant sur l'Éternel son Dieu. Non sèlman l pran kouraj, epi David di, ban m zam pou m al ba. Men premye sa David fè, lè l fin pran zam nan, l pa kouri al batay, li konsilte. Vèsè 8, et David consulta l'Éternel en disant, èske m mèt pouswiv ènmi an? Ah, èske w la, èske w la, èske w la? Gen batay ou pral mennen, ou bezwen yon siyal. Le verset, amen. Le psaume 31, verset 13, je crois. Li di, béni soit l'Éternel, car il a signalé sa grâce envers moi. Wi, di moun bò kote w la, gon siyal ki bay. Ba l yon laplak, di, gon siyal ki bay. Gade, vire adwat ou pran lòt moun, di l gon siyal ki bay pou mwen. Ah, gade, pran twazyèm moun, di l siyal delivrans mwen bay. Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Amèn, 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 amèn. Avan David deplase, David mande yon siy. Bondye beni w wi. Ou genlè konprann se sèlman telefòn ki konn bay siyal. Oh, ou pa t konn sa? Leve de men w anlè. Se priyè nou pral fè wi. Men se nan vèsè sa yo nou pral fè priyè. Se nan vèsè sa yo nou pral fè priyè. Leve de men w di, Senyè, ban m yon siyal. Verset 8, et David consulta l'Éternel en disant, poursuivrai-je cette nation? Èske m mèt pouswiv yo, Senyè? Dezyèm kesyon David poze Letènèl nan priyè a, si m pouswiv yo, èske m ap atenn yo? Ah, èske ou pa avè m, ou pa avè m, ou pa avè m? Èske w la avè m? Èske w la avè m? Èske m ap atenn yo? Non sèlman David di, men, èske w ap delivre m lè m fin atenn yo? Paske ou gen dwa jwenn ènmi an, ou pa delivre anba l. Ah, ou pa la, non? Ou gen dwa jwenn delivrans lan, ou pa delivre. Si delivrans lan vini epi gen yon maladi k ap wonje w, ou pa delivre non. Ou pa delivre. Men David di, si m pousuiv yo, m ap atenn yo, èske w ap delivre m? Pandan David jwenn siyal Bondye di l mèt ale. Men sa m renmen nan Bondye, depi l fin di w ou mèt atake, au cours de la route, menm lè tout moun lage w, w ap jwenn yon grenn moun. Ah. Ou ta ban m amèn nan pi fò, wi. Konbyen òm David te gen? 600 zòm. De tanzantan gen 200 k kanpe, gen 200, men au cours de la route. E sa fè gen konba w ap mennen, ou pa ka fè l ak tout moun non. Èske w la, èske w la, èske w la, hein? Gen dosye w gen, e pa tout moun ki ka priye pou ou, fòk moun sa gen anndan. Fòk li gen dimansyon. Gen konba se gran dimansyon pou mete w deyò ladan l. Au cours de la route, David pral jwenn yon siyal. Ki siyal li jwenn? Yon grenn moun ki soti nan kan ènmi an. E m deklare, wè moun sa k leve sou do w la, gwoup moun sa k leve sou do w la, gon konfizyon k pral pete nan mitan yo, gen youn k ap vin jwenn ou. Gon konfizyon k ap pete. Gon konfizyon k ap pete. Èske w wè jan Bondye tèrib? Bondye al rache yon grenn pami ènmi David la. Ou mèt kite yo reyini. Ou mèt kite yo pale. Sèlman ou menm ret kenbe fidelite w ak Bondye. Ah, èske w la, èske w la, èske w la, èske w la? Ou mèt kite yo reyini sou do w. Ou mèt kite yo fè konplo. Ou mèt kite al Latibonit. Se pou gon fizon k pete, tanbou kraze tèt yo. Tya tya pete je yo. Amèn. Èske w la, èske w la, èske w la? Se pou gon konfizyon ki pete. Ou sonje yon priyè m konn fè avè w, Seyè frape tèt yo, divize yo. A, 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 èske w la? Seyè frape tèt yo. Frape tèt yo. Se pou gon divizyon k pete nan mitan yo. Gon grenn ki rete David jwenn li. Men sa m renmen nan Bondye, lè Bondye voye w, l ap ba w tout viktwa nèt. Pa gen kesyon viktwa a mezi, se viktwa an abon. Gade, lè w rantre kay, wè, wè, ou pral antre nan kan ènmi an la, menm yon branch cheve w p ap kite. A, ou pa la non, ou pa la, ou pa la, ou pa la. Menm yon grenn kiyè l te vòlè pou ou, w ap bwote tout. Èske w la, byeneme? Dans le verset 17, lè David rive, li bat ènmi an. David pran tout sa yo te vòlè pou li, ni piti. Èske l pran pi gran, l kite piti? Li pran ni piti, ni gran, depi se sa yo te vòlè pou li, pran tout. Leve kanpe, voup! Leve de men w. Leve de men w. Alelouya. M mande w rele Jezi twa fwa. Yon dezyèm fwa. Yon twazyèm fwa. Leve de men w anlè. Leve de men w anlè. Leve de men w. Leve de men w. Les Amalécites avaient fait une invasion dans le Midi et à Siklag. Leve de men w anlè. Leve de men w, di Letènèl dèzame. Tout Amalesit ki lage dèyè m, ki vle fè envazyon sou mwen, di Seyè, fè yo tounen tè pou m mache sou yo. Woy, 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 woy. Leve de men w. Leve de men w anlè. Leve de men w anlè, leve de men w anlè. Leve de men w, di Seyè! Gen Amalesit vizib. Gen payen, gen kretyen ladan yo. Non, li pa ka kretyen. Li pa ka kretyen, non. Non, li pa ka kretyen. Sa se yon fot m fè la. Non, li pa ka kretyen. Leve de men w, di Seyè! Nan Amalesit sa yo, gen payen, gen moun a Bib. M pa bezwen konn gwosè l. M pa bezwen konn tit li. Tout envazyon y ap fè sou do m, frape tèt yo, divize yo. Alelouya. Leve men w. Leve de men w anlè. Leve de men w. Ou pral di sa sèt fwa. Di, Seyè, frape tèt yo, divize yo. N ale, 1, 2, 3, 4. Pi fò. Ann ale, ann ale. 3. 4. 5. 6, 7. Oh, alelouya. Leve de men w anlè. Leve de men w. Leve de men w. Alors David et le peuple qui était avec lui élevèrent la voix et pleurèrent jusqu'à ce qu'ils n'eussent plus la force de pleurer. Yo vle touye David. Leve de men w anlè. Ekip pa David la pèdi fòs. Kòmsi yo wè David pèdi batay la. Piske yo pèdi pitit pa yo tou, yo vle touye David. Leve de men w anlè. Leve de men w, di tout sa k te pèdi espwa sou mwen. Di Seyè, bay yon siyal pou yo wè se ou menm ki Bondye m. Oh, alelouya. Leve de men w, leve de men w anlè. Leve men w, sekwe li. Leve men w, sekwe li, sekwe men w, sekwe men w. Sekwe men w devan Bondye. Sekwe men w devan li. Oh, alelouya. Sekwe men w devan l, kriye dife o non de Jezi. Ayayay, kriye dife o non de Jezi. Kriye dife o non de Jezi. Sekwe men w devan Bondye, sekwe men w devan li. Oh, alelouya. Oh, alelouya. Sè Dani, ou la wi? Ou la wi? Sekwe men w, sekwe men w devan li. Sekwe men w devan li. Oh, alelouya. Sekwe men w devan li. Sekwe men w devan li. Leve de men w di, siyal de gras, sinyale lavi m. Kèt, m pa renmen voye monte. Gade, fè yon ti ouvè Bib ou rapid nan Sòm 31. M wè w pa met fòs sou lè m di siyal de gras. Sòm 31. Le verset 22. Le psaume 31, verset 22. Oh, alelouya. Epi w ap li tèks sa sèt fwa. M pa nan vle, paske gen moun ki vin la, e swiv li vin swiv. Ou gen dwa di yon pawòl la, li di kote misye jwenn pawòl sa? Siyal, lè m pale de siyal. Vèsè 22. Èske w jwenn li, hein? Sòm 31, vèsè 22. Ann ale, n ap repete l sèt fwa. Ann ale, 1, 2, 3, 4. Béni soit l'Éternel, car il a signalé une deuxième fois. Béni soit l'Éternel, car il a signalé. Ann ale, 3. Béni, car il a signalé sa grâce envers moi. Béni soit. Ann ale, 4. Pi fò, pi fò, monte pi wo. 5. 6. Hey. Gon siyal ki bay. Rele! Leve men w anlè. Gon siyal ki bay sou ou kounya. Leve de men w anlè. Leve de men w o non de Jezi. Alelouya. Leve de men w, kriye au nom du sang versé de Jésus. Di tout siyal dyabolik ki t ap sinyale dosye lavi m. Di kounya menm. Sinyal syèl la brize w. Alelouya. Leve de men w anlè. Leve de men w. Leve de men w. Di tout onn telefòn ki te nan men ti demon ki t ap kominike sou do m. Leve de men w di o non de Jezi. Mwen kraze batri a. Telefòn sa pèdi siyal. Leve de men w anlè. Leve de men w di siyal syèl la sinyale pou mwen. Leve men w, leve men w sekwe l. Sekwe Bondye, Bondye. M mande w leve de men w dwat nan direksyon dosye w la, par la foi. M pa konn si dosye w la anbasad li ye. M pa konn kot dosye w la ye. M pa konn kote l ye. Hay, m pa konn kot dosye w la ye. M pa konn nan ki direksyon dosye w la ye. Alelouya. M pa konn, amèn. Mèt dosye w la kanpe kounya. Alelouya. Di signal de grâce. Sinyale an favè m. Di sa 3 fwa, n ale 1, 2, 3, 4. Hey! Ann ale! Sinyale! Alelouya! Alelouya! Leve de men w, di o non de Jezi. Tout sa k te konprann lavi m fini. Di Bondye konn bay siyal la. Tande byen, lè m di w siyal la, men sa sa vle di. Si Bondye te gen pwojè pou l ba w 1 milyon, l ap kòmanse ba w demi nan milyon an. A, s on siyal de gras, li bay yon siyal de delivrans. Leve de men w anlè, leve de men w anlè. Amèn. Èske w la? Èske w la? Si l te di w l ap marye, fiyanse ap kòmanse vini. Li kòmanse bay siyal maryaj la. Leve de men w anlè. Di tout ènmi k t ap tann malè m. Di Seyè, bay yon siy nan syèl la pou mwen. O, alelouya. Leve de men w, di Seyè, ou wè yo wi. Ou konn ènmi m yo wi. Bay yon siyal nan figi yo. O, alelouya. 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 Leve de men w devan Bondye. Leve de men w. Leve men w di m ap pouswiv ènmi an. M ap met men sou li. E m ap delivre anba l. Ah, leve de men w, leve de men. Poursuivre cette nation, l'atteindrai-je? L'Éternel lui répondit, poursuivre, car tu atteindras et tu délivreras. Leve de men w anlè, leve de men w anlè. Leve de men w, di m ap pouswiv ènmi an. M ap brize yo. E m ap mete yo anba pye m. Leve de men w, di m ap pouswiv yo. Leve men w, leve. Di menm si m pa gen moun avè m. M ap pouswiv ènmi an. Menm si m pa gen manman avè m. M ap pouswiv ènmi an. Menm si m pa gen patwon avè m. M ap pouswiv ènmi an. Leve de men w di o non de Jezi. Tout sa k te kenbe delivrans mwen. Mwen pouswiv ou kounya. Ay, ay, leve de men w di tout sa k te kenbe dosye m. Mwen pouswiv ou kounya. Mwen lanse epe dèyè w. Mwen lanse epe dèyè w. Mwen lanse epe dèyè w. Leve men w di mwen atenn yo. Mwen delivre anba yo. Oh, alelouya. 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 Sekwe men w devan Bondye. Sekwe men w devan li. Sekwe men w devan li. Se ou pral ranmase tout sa w te pèdi. Lè David fin pousuiv ènmi an, l atenn li, l delivre anba yo. Epi l ranmase tout sa yo te vòlè pou li. Leve de men w anlè, di o non de Jezi. Kote trezò m nan ye a? Fèmen zye w pou w wè trezò w la. Leve men w di kote trezò m nan sere a? Si l pa sou tè a. Si l anba lanmè. Di hey lanmè. Écoutez la parole de Dieu. Tout sa w te vale pou mwen. Écoutez la parole de Dieu. M pase w lòd kounye a. Tout sa yo te pot ba w, ki te soti nan trezò m. Woy, vomi yo ban mwen. Hey! Leve de men w anlè. Leve de men w. Di tout gwo pye bwa. Pye mapou. Pye kalbas. Pye sabiliyè. Ki gen trezò m anndan gòj yo. Di o non de Jezi. M pase w lòd kounye a. Vomi yo ban m. Alelouya, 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 alelouya. Leve de men w anlè, di koulèv Danmbala. Koulèv Èzili ki te vale delivrans mwen. Mwen pase w lòd kounye a. Vomi yo ban mwen. Alelouya. Oh, alelouya. Oh, alelouya. Leve de men w anlè. Leve de men w anlè. Tout sa m repete la, w ap di vomi yo ban mwen. Ah, èske w la, èske w la, èske w la? Vomi yo ban mwen. M pa konn kisa yo te vòlè pou ou. M pa konn kisa yo te pran pou ou. Talè a m tande yon madanm ki di konsa nan priyè a, madanm nan di m kenbe w nan gòj, vomi yo ban m. M kenbe w nan gòj, vomi yo ban m. M kenbe w nan gòj. M kenbe w nan gòj. Li kenbe l nan gòj vre wi. Ou konn poukisa Bondye pa montre l sa? Pou l pa ògeye. Bondye gen bagay li pa montre w pou w pa gen ògèy. Lè w wè w di w kenbe l nan gòj, l ap toufe vre, li pa ka rete non. Paske se yon espri li ye. Sa k sot nan bouch ou al se espri. Nan Jean chapitre 6, le Seigneur di mesye konsa, ou wè pawòl m ap ansenye nou an, li, ils sont esprit et vie. Pawòl la se espri k al rankontre avèk yon lòt espri. Amèn, lòt espri a pa ka reziste devan pawòl la. Èske w la, byeneme? Èske w la? Leve de men w anlè, leve de men w anlè. Amèn. Maryaj mwen w te vòlè a, vomi yo. Maryaj mwen w te vòlè a. Pitit mwen w te vòlè a. Destine m ou te kenbe a. Woy! Destine m ou te kenbe a. Destine m ki nan gòj ou a. Destine m ki nan gòj ou a. Destine m ki nan gòj ou a. Richès mwen k nan gòj ou a. Milyon m nan k nan gòj ou a. Pitit mwen k nan gòj ou a. Vwayaj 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 mwen k nan gòj ou a. Viza m nan k nan gòj ou a. Machin mwen k nan gòj ou a. Pitit mwen k nan gòj ou a. Kay mwen k nan gòj ou a. Tèren k nan gòj ou a. Vomi yo! Alelouya. Leve de men w anlè. Leve men w anlè devan Bondye. Leve men w ba li. Ou pral depoze yon ofrann. Ou pral depoze ofrann ou. Kite de men w anlè. Vomi yo ban m. Vomi richès mwen ban m. Vomi richès mwen ban m. Vomi richès mwen ban m. Leve de men w anlè. Ou sonje yon madanm k ap temwanye nan tribinal la la wi. Li wè yon koulèv ki vomi yon bous. On frè l wi. On frè l ki te pèdi yon bous nan dòmi. Epi l ap priye pou frè a nan jèn nan la. Epi l dòmi l wè yon koulèv ki vomi bous la. Leve de men w anlè. Men m di w sa, m ap redi w l, se yon revelasyon. An Egzòd, m di w pandan Izrayèl ap pase mizè, epi ènmi ap manje, y ap bwè siwo Izrayèl Kanaran. Y ap manje fig Izrayèl o Kanaran. Enhen, jeyan yo wi. Sa vle di gen moun k ap mache la, k ap soufri, epi gen yon ènmi k ap rejwi sou do w. Leve de men w anlè. Li pral vomi l kounye a, li pral vomi l, li pral vomi l, li pral vomi l. E si l pa vle vomi l, l ap toufe l, e gòj li ap chire pou l soti ladan l. Èske w la? Èske w la? Èske w la? Èske w la? M wè gon madanm ki sekwe tèt li dèyè a. Leve de men w anlè. Si l pa vle vomi l pou l ret vivan, l ap mouri, epi gòj li ap chire. A, èske w la? Èske w la? Èske w la? L ap mouri, l ap mouri si l pa vle vomi l bay. Leve de men w. Ou pral depoze ofrann sa a kounye a. Se pou l vomi richès la ban m. Leve de men w, se pou vomi richès la ban m. Se pou vomi richès la, se pou vomi richès la. Vomi richès mwen ban m, vomi richès mwen ban m. Di sa non, di sa, vomi richès mwen ban m. Vomi richès mwen, vomi milyon m nan, vomi richès mwen, vomi pwovizyon m nan ban m. Alelouya. Vomi lavant lan, vomi lavant mwen ban m, moun pa kab sote m pou lòt al achte nan men lòt moun. Se pou biznis lan mache, se pou biznis lan mache, se pou, amèn, se pou kòmanse di m w al fè kontrenè lòt bò, w al fè kontrenè nan lòt peyi, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ay, ay, èske w avè m? Se pou kòmanse al fè kontrenè nan lòt peyi. Amèn, alelouya. M deklare kounye a menm, tout paspò k te fèmen anbasad, tout paspò k te fèmen anbasad, tout, se pou, amèn, anbasad la vomi paspò a, se pou l vomi rezidans lan. Alelouya. O non de Jezi. Chire foul la vin depoze, chire foul la. Chire foul la vin depoze ofrann ou. Chire foul la vin depoze ofrann ou. Fè rapid. Chire foul la. Amèn. Chire foul la vin depoze ofrann ou. Alelouya. Degaje w, degaje w, degaje w. Se Dani, pete yon louwanj a pèp la. Anmwe, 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 oh. Anmwe, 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 oh. Anmwe, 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 oh. Anmwe, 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 oh. Oh. Anmwe, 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 oh. Yeah. Anmwe, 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 oh. Yes. Anmwe, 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 oh. Yes. Jiskilè m ap delivre? Jiskilè m ap delivre? Hey. Seyè, peyi a nan men w. Seyè, peyi a nan men w. Seyè, peyi a nan men w. Amen. Seyè, m santi m pa gen fòs. Oh, Seyè, timoun yo nan men w. Hey, Seyè, legliz la nan men w. Oh, Seyè, pastè yo nan men w. Yes. Seyè, peyi a nan men w. Oh. Hey, hey. Seyè, frè Bondye nan men w. Hey. Seyè, Ayiti nan men w. Oh. Jiskilè m ap delivre? Apa m pa santi legliz la, hein? Oh, jiskilè m a delivre? Oh, Senyè, men pastè Paulin. Degaje w non, mwen gen moun ki pa adore wi. Hey, hey. Senyè, legliz la nan men w. Oh, Senyè, m santi m pa gen fòs. Kote jèn fi yo? Hein? Senyè, m santi m antrave. Hein? Senyè, m santi m pa kapab. M pa wè men yo anlè, non. M pa wè men yo anlè. Hey, Senyè, m santi m pa gen fòs. Amen. Senyè, twòp bagay pou mwen. Oh, oh. Senyè, timoun yo nan men w. Letènèl, mwen nan konba. Letènèl, oh, mwen nan konba. Mwen nan konba, Letènèl. Letènèl, oh, Letènèl, oh, mwen nan konba. Mwen nan konba, Letènèl. Letènèl, oh, Letènèl. Kote moun ki nan konba yo? Gade, gade, gade. Letènèl, oh, Letènèl, oh, mwen nan konba. Mwen nan konba, Letènèl. Letènèl, oh, Letènèl. Kote moun ki nan konba yo bò isi a, hein? Se nan zòn tribinal ou ye, wi. Letènèl, oh, Letènèl, oh, mwen nan konba. Mwen nan konba, Letènèl. Letènèl, oh, Letènèl, oh. Hey, mwen nan konba, Letènèl. Letènèl, oh, Letènèl, oh. Hey, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh. Rale epe w non, rale epe w non. Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh. Dyab la bon vre wi. Rale epe w non, rale epe w non. Tire epe w non, tire epe w non. Letènèl, oh, degaje w, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh. Mwen atrape wi, mwen atrape wi, mwen atrape wi. Men mwen bloke wi, men mwen bloke wi. Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh. Mwen atrape wi, mwen atrape wi, mwen atrape wi, mwen atrape wi. Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh. Dyab la move wi, dyab la move wi, dyab la move wi. Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh, Letènèl, oh, atake pou mwen. Mare baka, mare baka, mare baka. Letènèl, oh. Leve de men w anlè. Leve de men w di, mwen pouswiv yo. Mwen atenn yo. Mwen genyen batay la. Mwen pran tout sa yo te vòlè pou mwen. Oh, leve de men w, si w tande leson. Leve men w di, mwen pouswiv yo. Mwen atenn yo. Mwen genyen konba a. Mwen pran tout sa yo te vòlè pou mwen. Mwen chita. N ap fè plas avèk pastè Po. Apre sa, n ap pran yon de ou twa temwanyaj. Apre sa, n ap fè tout sa k nesesè. Men apre, apre. Mèsi frè Rudy, lapè Bondye avèk ou. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Merci Seigneur. Ba Bondye glwa, aplodi l le fait que l rann sa posib pou vin nan prezans li. Li rann sa posib. Se Bondye ki fè sa. Li pèmèt ke jou ka louvri nan peyi a. Alelouya. Aplodi le roi de gloire paske se mèt tan, mèt sikonstans. En l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. L'Éternel seul est Seigneur. Sèl li ki towo. Sèl li, lè l deside, lè l di yon bagay, sa akonpli kanmenm. Sèl li menm. Alelouya. Li pa gen kont pou l rann bay pèsonn. Amen. Li se Seyè. Amen. An nou di béni soit l'Éternel. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Konbyen moun ki kontan dèske l vin nan tribinal la la? Lè w depoze dosye w lakay Bondye, Bondye pa enjis. Yo rele l Jewova Sidkenu, le Dieu de justice. Èske w kwè sa? Èske w kwè Bondye ap fè w jistis? L ap tande priyè w. Donk pa ezite fè sa. E n ap mande w pou w vini nan jèn sa a bonè, de trè to. E tout jèn yo pou vini de trè to. Paske jèn yo, Bondye oryante nou pou nou bay fèy de wout a dirijan yo. Nan premye tan, nan premye tan, nan jèn tribinal la, se tout moun ap mete reyalite lavi yo, dosye pèsonèl ou devan Bondye, e jiskaske ou depoze lavi ou menm sou fòm dofrann, don de soi, ke Bondye bay non ofrann lan, don de soi, ou vin depoze tout ou menm. Ebyen, nou pral patisipe nan yon dezyèm seri de rekèt. Paske se konsa Bondye ban nou oryantasyon pou lane pwochèn. Se sa k fè n ap kòmanse antrene depi kounye a. Dezyèm seri de priyè la, se pou peyi a. Èske w kwè Ayiti bezwen priyè? Ou konnen la charité bien donnée commence par soi-même. Donk ou bezwen vini bonè pou dirijan yo oryante w nan priyè pèsonèl ou, priyè pou nanm ou, priyè pou fwaye w, eksetera. Byen ke le mardi nou titre l mardi de la famille. Donk se la nou fè tout detay. Ou konn lè w ap lapriyè, se pou w priye Bondye kòmsi Bondye pa t konn bagay la ditou. Amèn. Gen moun ki panse, di, ah, Letènèl konnen. Ou pa ka vin di Letènèl, menm jan ti zanmi w lan, ah, ou konn tout bagay. Letènèl, e pa ou pou ap montre Bondye l konn tout bagay. Li di w fè, mete dosye a devan l. Nou manke mete dosye yo devan Bondye an detay. Nou mete yo an gwo. Ebyen nan jèn yo, donk jèn lendi, se jèn ou pran dimansyon. Ou chache dimansyon nan Bondye. Ou chache anndan. Ou pa priye pou lè choz materyèl, ou pa priye pou okenn dosye, bagay. Se lè ou chache onksyon, ou chache dimansyon. Donk le lendi, gen jèn sa. Le mardi, lè w fin priye pou reyalite pèsonèl ou nan dezyèm priyè la, dezyèm rekèt la, depi w wè don de swa fin fèt, se pou, depi m la, se pou m ban m mikwo a, pou m priye pou lè fanmi. Bondye mande n pou n priye pou lè fanmi, pou n priye pou mari, pou n priye pou madanm. E pa ba an gwo non, e pa Seyè w konn tout bagay non. Priye pou mari, pou n priye pou dabò lè mari kretyen, lè zepouz kretyèn, moun ki gen ministè. Donk, timoun ki konvèti pou rete nan Bondye. Aprè sa, pou n tonbe nan moun ki chite. Donk, se je, se mardi, fanmi li ye. Donk, men, mèkredi se yon lòt dosye, se tribinal. Lè w fin met dosye pèsonèl ou devan Bondye, kounye a, Bondye mande pou n mete dosye peyi a devan l. An detay, an detay pa rapò a sa nou konnen. Paske ou wè, si pa t gen de twa moun k ap lapriyè, enpi ou t ap wè san nan tout rigòl nan ri Pòtoprens. Men nou pa priye ase, nou pa entèsede ase. Nou pa mete detay yo devan Bondye. Nou pa mete detay yo. Leseyè, li fè m ravi an espri. Plizyè fwa l mande m pou m vin kazène la. M nèk ale fè yon ti tan lakay la, nèk vini la. E depi konbyen tan Leseyè di m plane la pou l pale avèk mwen. Yè swa, m fin lapriyè, m dòmi, m reveye, m ap li de psaumes. Aprè sa, maten an, Leseyè fè m tonbe an ekstaz, m plane, m wè se nan yon kote m te ye, m ap nan yon kamyonèt mwen ye, kamyonèt la pakin, epi lòt moun, tout moun desann, epi chak moun fè wout yo, epi mwen m ap fè wout, m ap chache wout mwen, m fè wout lakay mwen, e kòmsi se nan zòn ayewopò mwen ye, epi pandan m ap mache, m wè se tankou zèl ki pouse nan do m, m ap vole, epi m ap plane tankou avyon, epi m fè pakou peyi Dayiti anlè a, epi m ap fè de bagay alafwa. M gentan, nan tan sa Bondye pèmèt ke m vizite le nò, sid, tout anlè, donk, tankou se yon avyon, epi m ap fè de bagay alafwa, m ap anonse yon inondasyon ki gen pou rive nan peyi a, e an menm tan m ap leve men m anlè pou m di Bondye gen pitye. M pa konn poukisa, Bondye tanzantan, gen de lè nan dènye tan sa yo, kou l bezwen pale avè m d'une façon spéciale, li fèmen m nan biwo a. Donk, gen yon inondasyon ki menase peyi Dayiti. Leseyè te gentan montre m dife sa yo, m te gentan di sa legliz la. Bondye pa janm kite anyen rive sanl pa anonse sèvitèl yo. Donk gen yon inondasyon ki menase peyi Dayiti. Bondye gen tout fwèt pou l frape. Li ka kale ak tout fwèt. Lè w wè l mete enstabilite politik, li kite enstabilite politik rive, se yon fason pou l frape. Lè w tande lè w pral sèvi avèk lè fòs natirèl, gwo dlo, dlo k ta dwe senbòl de benediksyon, e pou l tounen malediksyon. Paske nou, ann Ayiti, nou fè Letènèl twòp. Nou fè Letènèl twòp. Se sa k fè, m ap sipliye w, ou vin nan jèn tribinal la bonè, lè w fin depoze lavi w devan Bondye. Dezyèm, se sa k fè, dirijan yo, m ap oryante yo. Premye dirijan yo, ramne moun nan yo nan nanm yo. Chante plis ke nou reprimande. Paske se le tan, nou menm lè premye dirijan, nou se dè rasanblè. Donk, ou bezwen chante chan ki pou rasanble moun. Paske gen moun ki, yo pako vini, y al mennen timoun lekòl, y al fè kèk lòt bagay, y ap vin nan jèn nan kanmenm. Donk, fò w konprann sa. Lidè la, fò l prevwayan, fò w mete w nan po moun nan. Fò w eseye mete w nan po moun nan, epi w ap prepare moun ki ponktyèl yo, se nòmal pou yo jwenn yon gram anplis. Donk, gen bagay pou yo jwenn. Men, gen moun ki an reta, se pa pa neglijans, men gen yon bagay, se yon timoun yo al depoze lekòl, se yon bagay, yon lòt y al fè, epi y ap vini. Men poutan, se toutan, lè yo vini, fò yo jwenn yon bagay pou nanm yo. Fò yo pa gentan jwenn w ap fè priyè materyèl. Èske w tande sa? Sa vle di dirijan gen kèk fwa ou oblije repete yon priyè. Ou reprann yon priyè paske imajine yon moun vini a nevè, lè l vini, li jwenn priyè materyèl sèlman, li pa jwenn anyen pou nanm ni. E tou de enpòtan, ni priyè pou nanm nan, ni priyè pou kay la, ni priyè pou maryaj la. Donk tout enpòtan. Levanjil se de zèl ou ye, fò w gen de zèl. Men, se sa k fè n ap egzòte le peuple de Dieu, w ap vin nan jèn, vini bonè. Paske afè nanm nan l konte anpil. Que sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme? Lè l di tribinal la, le Seigneur dit, plaidons, venez et plaidez. Ki premye pledwari pou fè? Pledwari nanm ou. Ebyen ou pa ka vin nan jèn nan ta. Ou konnen premye pledwari a se pledwari nanm. Ou pa ka vin ta. Lè sa a, ou pral nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt reyalite, y ap priye. Mwen m di w, depi w wè ofrann don de swa fin fèt, kounye a la, se pledwari pou le peyi. Ou gentan fin, depi sizè di maten, enben ou te gentan plede pou nanm ou, plede pou tout, mete tout dosye w devan Bondye. Kounye a la fò w priye pou peyi a, e Lesenyè vle ke pou legliz, Bondye konte sou legliz pou priye, pou entèsede. Jèn tribinal la se yon jèn dentèsesyon an premye pou ou menm, e answit dezyèm reyalite a se peyi a. Men nou pa ka pran peyi a an blòk konsa, ah Senyè men Ayiti nan men w. Wi m dakò avèk atis la chante Senyè men Ayiti nan men w non men entèsesè la se sak fè w mal la pou di amèn wi atis la lap chante donk li bon li bon li bon w avan gou men lapriyè dentèsesyon son konba enmi ap tire kou sou ou wap tire kou sou li tou amèn donk. M ba w kèk antrènman Bondye ban mwen pou w priye o pwennvi jewografik, kote w soti. Men w fò w priye o pwennvi ministeryèl dan le sans, wè, dirijan peyi a, paske la Bib di pou nou priye pou lè bozòm ki leve an diyite. Donk, ou bezwen priye. Ou bezwen priye pou wa, sa k ap pase ayewopò, sa k ap pase ladwann. Men yo boule yon dwàn nou ak tout moun. Donk nou bezwen lapriyè. Sa k ap pase nan ri yo? Èske yo pa menm di gen yon otorite ki di, ki eli di pèp, li di mete lwil. Donk ou menm ou bezwen priye, mete lwil, mete lwil. Èske yo pa menm di te gen yon eli di pèp ki di, donk de twa semèn, de twa semèn, fò priye pou le ministè de ledikasyon nasyonal, de twa semèn p ap fè timoun yo vin pi sòt. M dòmi la, m al fè priyè d'ouverture nan lekòl mwen, pou m te retounen lendi a. M te apresye, m t ap tande sansè lekòl la ki t ap motive timoun yo pou di, lè m te fin priye pou yo, li di yo, jan w wè pastè a pale la a, enpòtan pou fè timoun yo konprann reyalite peyi a. Gen kèk ane, moun ki vle, k ap di aba oubyen viv, yo di, yo fè timoun pa al lekòl. Gwo presyon, gen de lè, mete nimewo nan pye, ekri non, bagay. Depi sou afè nan fi, bagay, rache manyòk, tout bagay. Epi gen timoun, gen etidyan tou, malerezman, ki pran nan, yo pran nan presyon an, gen pè tou, bagay. Epi genyen tou ki rantre nan filozofi a, yo di yo pa pral konpoze. Egzamen fèt, rezilta bay, sa k pase pase, sa k pèdi ane, pèdi ane. Se sa n t ap etidye, n t ap eksplike, mwen menm avèk sè a t ap eksplike sa. Paske ou menm ki pitit sòyèt, ou pa ka okipe boujwa ak politisyen. Mande Bondye pou l kouvri w, kouvri timoun yo, lè pou voye yo lekòl, ou voye yo lekòl. Sekirite a se Bondye k ap ba yo, e pa vre? Ou priye, ou fè sa. Epi te, gen yon valè moun ki pa janm pase nan bakaloreya ankò. Paske yo t ap tann rache manyòk. Bon, rache manyòk la pase, epi yo tou pèdi ane a. Se konsa y ap fè pitit malere pèdi. Men, m aprann de la part de ce même censeur de mon école, epi l ap di timoun yo, enben, ou konprann, nan peyi a, gen yon pakèt malere ki pa al lekòl, poutan, moun ki gen pitit yo lòt bò, yo gen pitit yo lòt bò, men genyen nan lekòl isi, pa egzanp, li site non lise fransè, yo voye timoun yo pa al lekòl, men pwofesè yo voye tout kou a. Ou wè ka w? Timoun, sa vle di menm si gen lekòl, menm si lekòl la, menm si te peyi a, peyi a te fè yon mwa konsa, pitit boujwa pa pèdi anyen. Yo gen entènèt, ou menm, kote ou gen entènèt? Kou a, kou pwofesè a al jwenn ni kote l ye a, ou konprann sa? Kou pwofesè a, kou pwofesè ki te dwe kanpe devan l lan, li kanpe devan l lan nan kote l ye a. La teknoloji avanse, laptop, tout bagay sa yo. Ou ka jwenn yon pwofesè depi lòt bò a panse w isi. Sa se pou moun ki pi kapab. Donk ou wè, ou menm ki malere, ki petite bouche, ou wè jan dyab la mare bagay la pou pitit ou pa janm anyen. Jiskaprezan nou, le nombre de jours de classe au point de vue international se 200 jours. Men nou pa ko ka rive nou menm. Nou pèdi, se yon peyi espesyal. Donk ou oblije priye pou ministè edikasyon nasyonal. Ou priye, priye pou lè polisye. Ou bezwen priye non sèlman pou depatman jewografik yo, komin yo, e awondisman yo, men ou bezwen priye pou reyalite peyi a. Sa w tande yo, tout sa Bondye pèmèt ke w tande, li te mèt te nan dòmi oubyen nan je klè, Bondye fè w konnen, ou oblije al kote Bondye kòmsi Bondye pa t konnen. Lè w pral kot Bondye, kijan w prale? Ou pa t konnen. Menm jan w wè se konsa, ou pa wè Ezekyas al nan lèt, li pran lèt la, li di, Seyè, alò, Bondye pa t wè lèt la? Men e konsa, e konsa ansyen yo, e konsa e metòd la, sa vle di ou dechaje w, Bondye wè ou depann de li. E pa w ap di, ah, Bondye konnen. Ah, w ap tann w ap di Bondye konnen tout bagay. Bondye p ap fè anyen san legliz. Si w te fèmen bouch ou, si legliz te fèmen bouch li, peyi a t ap detwi deja. Ebyen, lè Bondye anonse malè yo, se paske l pa vle malè a rive. Li ba w yon chans pou detounen. Menm lè w te wè dan nan bouch ou rache, si w konn entèsede, dan p ap rache. Sèkèy la p ap soti lakay ou. Bondye, si gen moun k ap entèsede, Bondye ka ranvwaye malè sa a. E si se te vrèman deside par le ciel, ou menm k ap entèsede a, Menm lè Bondye ta deside pou l egzekite jijman, paske w ap entèsede, Bondye ap ba w yon kouvèti espesyal. Menm si tout foul la pral ap pase, men Bondye gon bagay, gon ti mòn pou l mete w, gon kouvèti, gon kote l ap di w pran sa kòm refij. Paske w te rantre nan panse Bondye. Travay Jezikri kounye a se entèsesyon. Pandan l sou tè a, pandan l sou chita bò kot Papa l. Lesentespri, se travay li se entèsesyon. Sa vle di lefèt ke w pa plede, ou pa nan filozofi kristik la, ou pa nan filozofi Sentespri a. Donk, se pou nou priye pou tout antite nan, mwen chwazi mèkredi a, Lespri de Dye chwazi l, paske m di w maten Bondye ap montre m kijan nou dwe priye pou peyi a, e an menm tan, dezyèm sonj li ban mwen, se ke m wè gon, m pa konnen si yon gwo kodenn ki vin pou l anmède m, m di m ap tiye w. M pa konn si se yon mal oubyen se yon femèl, men m peze l, m peze l, m toufe l. Paske w konnen, peyi sa a, li vann ba dyab. Dyab atake w nan ministè, l atake w nan fanmi, l atake w nan pitit, l atake w nan travay, l atake w nan tout domèn, l atake w nan komès la, l atake w nan boutik la. Ou te dwe mande charite. Pwofesyon an, l atake w ladan l. Gen moun dyab la sèmante pou pa janm anyen. Ou menm ou pa konn plede. Gen moun dosye yo nan kèk ministè li anba. Ou pa priye. Ou pa priye. Gen moun ki kòmanse etidye yo pa fini. Pandan wap voye lapriyè sa monte, pa janm bliye Efata pou mwen silvouplè. Paske se sa, se laspè sosyal. Ou pa ka neglije l, ou pa ka pran pòz anj ou. Se sak fè n mete, bon, levanjil ou ta kòmanse kòm anj lan, dayè onksyon an se pou w ka afwonte le lundi. Men le mercredi se detaye bagay yo devan Bondye. Ou pral priye, ou pral, jodi a, m ap, n ap fè priyè, yon sèl priyè. Men nan, lè n ap rantre danble, vin ba w fèy de wout la, ou pa di ou pa t konnen, Bondye di m sa, m ap, m ap akonpaye w tanzantan, dirijan yo, silvouplè, pran tan pou n priye pou peyi a. Ou pako bezwen prese pou legliz. Jeudi jeûne de la vie se jeûne nou pral mete nou mete nou pral bay feuille de route pou oryante pou priye pou legliz la, priye pou ministè de depatman d'evanjelizasyon, depatman de la jeunesse, depatman des dames, tout bagay sa yo. Men mèkredi rete nan priyè pou peyi a. Amen si gen yon si gen yon Bondye lespri de Dye ka toujou di fè yon bagay men fòk nou gen metòd anpil fwa nou priye nou di kote l tonbe l tonbe nou fè yon priyè bagay sa men fòk nou gen metòd dan la priyè fòk nou presi menm si priyè kout oubyen long fòk nou presi nou pral kote Bondye ebyen si kèk moman rive pou nou mete aksan sou ministè de la sante piblik. Men fò w konnen sa fè pati de peyi a. Lopital yo fèmen, se yon moun ou ye. Grèv a dwat a goch, se yon moun ou ye. Se pa zanj ou ye. Lè w malad, ki kote w fè? Nou pran pòz se zanj nou ye. Epi oubyen paske nou pannkotis, nou kwè senpleman nan gerizon divin. Bondye ap fè gerizon divin lè l vle. Lè pou pran kout kouto a, w ap fè l pran wi. Men souvan, m byen kontan yo pa, yo korije nan jèn madi a. Gon frè Fenol nan te renmen sa pou l di, kouch nòmal. M di, a, e pa toutan kouch nòmal non. Bib la vle gen kèk fwa pou nou soufri. Dayè, Bib la menm di, Letènèl di, li di fanm nan w ap akouche avèk. Bon, li pa toujou nòmal. Men de lè fò w pran kout kouto a. Bondye ka ralanti chòk la. Kèk fwa l ban nou. Donk, nou pa ka pran pòz se zanj nou ye, nou pa priye pou reyalite peyi a, oubyen nou fè priyè egoyis sèlman pou nou. E Letènèl di a Jeremi, di pèp la, kote w wè l ap viv la, bonè l, bonè l depann de bonè peyi a. Amèn! Fò w priye pou katye a, fò w priye pou komin nan, fò w priye pou zòn lakay ou, pou san pa koule. Paske yon sèl san, sèl san Abèl koule, Letènèl desann. E vin modi latè. Ou bezwen entèlijan. Legliz bezwen pi entèlijan. Bondye konte sou legliz. Li di m sa. Li di, li konte sou legliz Dèlma 17 anpil. Gen anpil legliz k ap dòmi. Li di l pa vle nou dòmi. Ba yo pa ka. Dayè, Bondye ap tann vwa nou pou l fè yon bagay. Ou fèmen bouch ou, li pa di anyen. Twò tan. Le madi fò w vin priye. Le mèkredi ou vin priye pou tèt pa w. Answit ou pran tan pou priye pou peyi a. Ou pa janm priye pou komin kote ou rete a, soti a. Tout moun konn se moun Pòtoprens ou ye. Ou pa moun Pòtoprens. Gen anpil nan nou pa moun Pòtoprens. Nou di, a la, la lopital jeneral m fèt. Sèl mwen k peyizan isi a. Men kanmenm, m peyizan men m pastè kanmenm. Ou se sitaden, mwen ou gon pastè, pitit peyizan. Enben kanmenm, fò m priye pou zòn lakay mwen wi. Lè m tande inondasyon, fò m priye pou Okap, fò m priye pou Okay, fò m priye pou Pòdepè. Inondasyon, Bondye m anonse gen yon inondasyon sou peyi.